Nou salye w nan lè sa a, nou di w deja byenveni, ou menm ki pral gen chans pou gade ti videyo sa a. Se frè w Olemson, nou salye w nan lè sa a, e nou di w byenveni, nou di Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye pwoteje lavi fanmi w. E nan moman kowonaviris lan, nou pote konsèy pou ou, nou di w toujou, toujou lave men w, toujou pran de prekosyon, mete gan, mete kach ne, toujou pwoteje w, paske nan moman la, pa gen okenn moun ki epanye. Ou menm, si Bondye fè w gras, menm jan ansanm avèk mwen, ou gen yon telefòn nan men w, ou pral tande, ou pral gade videyo sa, m deja di w mèsi. E m deja di w Bondye beni w ankò yon fwa. Bondye fè w gras. Se moman de refleksyon, se moman pou w priye, pou mande Bondye tout sa ke w ta bezwen konnen ke w pa ko ou pa ko konnen. Paske moman sa se yon moman de refleksyon li ye. Se yon moman de refleksyon, se yon moman pou n ap reflechi ak lavi nou, kòman nou fè la, kiyès ki mete nou la. Pa kite maladi, mizè, tribilasyon fè nou bliye leson ke kowonaviris la li menm lap kite nan men nou. Paske leson sa ke lap kite nan men nou an, devwa sa lap kite nan men nou an, se yon devwa ke nap gen bezwen demen si Dye ve. Se yon devwa ke nap gen bezwen ki pral vrèman enpòtan nan lavi nou. Aprè kowonaviris lan, m panse ke nap konnen vrèman vre ki desizyon nou, ki chwa nou, ki desizyon nou, ki chwa nou, e nou pral fè volonte. Nou pral fè volonte nou, paske nou pral rekonèt vrèman vre ke nou gon desizyon pou n fè. Bon, se frè w Olemson, m panse ke nou salye w nan lè sa a. Nou deja di w ke Bondye beni w, ke Bondye gide w, ke Bondye fè w gras nan lè sa a. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa a, n ap mande w tanpri, abòne w avèk chanèl lan, e ba nou like lan, epi pataje l avèk zanmi w, pou n toujou fè travay lan, pou n toujou akonpaye w nan tout sa n ap fè, e pou n toujou pale de ou, ou menm espesyalman k ap viv an Repiblik Dominiken, kèlkeswa kote Ayisyen an ye a, nou gen konsèy pou ou. M panse nan yon lòt ti videyo ankò n ap pote de konsèy pou ou, e kote n pral di w kèk bagay k ap bon pou ou, pou lavi w, pou sante w e pou konpòtman w, pou moun ou ye a. E nan lòt ti videyo ankò nou pral pote yo pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gide w e ke Bondye kontinye fè w gras, ke Bondye kontinye pran kontwòl ou pandan tout moman kowonaviris lan, ou menm ki rete lakay ou, ou menm ki pa gen anyen, ki pa gen okenn moun ki pou rele w, ki pou mande w kisa w ap fè, kisa w pap fè nan moman sa a, n ap di w pran kouraj. Pran kouraj paske nou gen yon Bondye vivan k ap gade nou, k ap veye nou e k ap travay pou nou. Paske m ap di nou ankò, se nou menm k ap dòmi, se nou menm k ap reve. Men moun k ap veye nou an, ki se Jezi Kri Nazarèt, li pa janm dòmi. E se pa moun ki pral mande moun lòd pou l fè yon bagay pou ou. Se li menm k ap deside l li fè sa l ap fè pou ou an. E lè l ap fè l pou ou, w ap renmen l paske l ap fè l pou ou nan moman ke w ap renmen l e nan fason ke w ap renmen l. Ke Bondye beni w, ke Bondye gide w, se te frè w Olemson. E ba nou like lan e pataje videyo yo. E n ap mande w ankò silvouplè ou menm k ap viv an Repiblik Dominiken, nou gen de konsèy ke n ap pote pou ou. M panse nan lòt ti, nan yon ti lòt, nan yon ti tan ankò, nan yon lòt videyo, n ap ba w de konsèy k ap bon pou ou, k ap pwoteje w e k ap ede w pwoteje w, k ap ede w rekonèt ke ou gon fanmi k ap panse avèk ou, ou gon madanm, yon pitit k ap panse ansanm avèk ou. Nou gen de konsèy ke n ap pote pou ou nan lòt videyo. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras nan lè sa a. M panse ke w ap pase yon bòn nwi. E ou menm ki pral gen chans gade videyo sa a demen si Dye ve, nan sa pral depan de lè w ap gade videyo a, nou salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Amèn. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras nan lè sa a. Amèn.